Records all day. Rizzo on the beat. You the A1. Yo di m konsa, li rankontre avè w dènyèman avèk yon patnè, n ap pale bagay. Wi menm! Manti wi tonton! Ti Kiyo tèlman renmen fè pawòl, ou sonje lè Ti Kiyo te di e nan dòmi li wè l t ap manje yon manje a? Ou sonje bagay sa? Ti Kiyo p ap bon, jan l di m nan se pa yon manti. Bon l pati avè m al montre m kote a. Manti Ti Kiyo ap fè tonton, manti Ti Kiyo ap fè. Bon m di w e manti l ap fè tonton. Se pa manti. Manti l ap fè, manti, mwen menm ou ok, ou wè m gen moun? Ou sonje dènyèman matant ou te di m konsa, ou sòti ou pa janm tounen, e m lakay la vre m pa janm wè w, m oblije al chèche w. Epa ti zanmi m nan m te ye a, menm ti zanmi sa w te wè m nan m te ye wi, e pa menm li menm nan m te wè. M te poze Ti Kiyo kesyon, jan l di m nan, e pa menm zanmi an. Tonton mwen pa nan. E m pa te pale avè w nan lari a, ann antre pou n pale. Ah tonton. Antre. Kou pral la frè? Ah, m pral lari menn non, kalte chalè anndan. Ah monchè, bon mwen e sak fè m kouri, m fin manje m soti. M wè chalè on ti jan difisil. M oblije soti papa. M pa ret byen anndan an non. Twòp chalè menn. Kalte chalè. Madanm mwen pa menm konn kote si m soti deyò la, men li anndan la. Twòp chalè. M santi m chalè anndan la, m oblije pran deyò menn. Sa k gen menm? Ou konnen depi peryòd chalè, ou prèske pa ka ret anndan. Oblije. Oblije. Men m tou sòti la, m ap sòti tou wi, m pral kot on moun. Ou wè m sòti a tout valiz nan do m la. Ok. Ban m di w on ti pawòl menn. E m pran nouvèl menn w ap maltrete Nana menn. Si w kontinye konsa menn, li p ap twò bon pou nou, pou nou pyès non. Ni ou menm ni Nana p ap twò bon pou nou non. Si w konnen nan Chili, moun pa kale fi konsa menn. Monchè, sa w di m nan frè, m konprann sa w di a, men, e, tifi al dezòd. E ou konnen w pa konn ki aksyon e Nana ap mennen deyò a ebyen la. Monchè, yo pale m de, yo pale m de Nana. E matant, matant li t ap pale m de li. Li di m tout jounen l nan lari, men ou konnen e fi l ye. Sa vle di, gen de prekosyon pou w pran avè l. Wi fò m pran prekosyon se vre frè men te m di yon bagay te m di yon bagay m pale avè l avan ou wè m resi kale l avan ya m maltirize l vrèman fò m di w sa men sa k fè m oblije fè sa m pale avè l twòp dènyèman ou sonje m t ap di w m te li te sòti li pa janm rantre m al rankontre l avèk yon ti patnè k ap pale bagay sa yo yon ti vagabon aprè sa avanyè Ti Kiyo ti patnè ek lakay la tou Ti Kiyo vin di m konsa Li rankontre avè l avèk yon lòt patnè ankò lòt la. Ki bagay? Ah monchè. E sa k fè m oblije. Pi mal m soti ansanm a Ti Kiyo m pou l al montre m kote l te ye a. Lè m rive, yo gentan fonn kou yon bè. Mande m kote l fè. Tonton m pran ni telefòn mwen, ni m soti, m pa santi jan m te konn santi a ankò. Mwen menm tout tan mwen, m sitèlman monchè, toutan m nan lari, wè, tonton m sitèlman ap ban m pwoblèm pou oto, bon franchman. M pa di e pou l ap ban m pwoblèm nan paske m toujou nan lari e ou menm m ap chèche, m pa janm ka jwenn. Men fò w pa peze l twò di tou paske konnen lè w peze timoun nan twò di tou se l ap vin pi mal. Kounye a l pral vle w pou soti, bon gade kounye a la m ta pral soti avè l, m pa jwenn li. Se rele m oblije rele l, li di m li di m kote l ye pou m al jwenn li. Non, e depi avanyè a li yon ti jan krent mwen, li yon jan mawon, bagay sa yo. Ou konprann? Li pa konsa monchè, w pa ka fè timoun nan fè w twòp non. M konprann sa w di a. Kounye a l pral soti an kachèt. M konprann sa w di a. Non, m ap jere sa wi, men fò m demontre timoun nan paske tout m fè, m envesti, m envesti nan li twòp. Ou wè sa m di w la? Fò w demontre timoun nan yon karaktè tou. Men m ap aranje sa. Depi w di m sa, m ap aranje sa. E pa gen pwoblèm, men ase nenpòt sa k ta rive nan la. E koz wi. An menm tan, An menm tan, ou sonje, m te pale yon pawòl ansanm avè w. Finalman, e, ou lakay la, nou pa gen tan pou nou pale sou sijè sa. Ou pa janm di m anyen de sa ankò. Pou afè pitit la? Wi, bon, m konnen. Monchè, m jwenn kontak. Ou jwenn kontak? E sa wi ti siga pat ka kwè a. Fèm wè ti siga poum dil m sot wè Nana la kap pale. Oh ti siga bonswa kòman w ye? Bonswa kòman w ye? Mwen byen wi. Wi. Nan e yon ou menm mwen bezwen la pou m al fè w kenbe Nana jodi a wi kap pale avè yon nèg. Jan wap plede pou fanm sa ou renmen fanm sa la fè w pase mizè. Mwen menm ki renmen w wap fèm pase mizè pou fanm mwen renmen fanm nan pou lòt nèg la. Sa w di a ou kwè e sa menm? Si w vle ann ale kounya m ap fè w kenbe. Nana w pral fè m kenbe? Nana w pral fè m kenbe? Nana pa m nan. Si w konn se manti m ap ba ou, ann ale m ap fè w kenbe. Ah m pap tande w paske e manti w ap fè. Manti m ap fè? E si e Nana wi. Lè w wè lè w wè Nana avèk nèg la pou kò w fè move san. M ta renmen w verifye. E ni pou kò w kriye. Si w verifye, si e ou al m fè w al verifye m e pa sa, sa w ap fè? Kisa m ap fè? M ap pran w? Si se sa, m ap pran w, si se pa sa, m p ap ka avè w, w ap kite m. Verifye m, verifye m, pa gen pwoblèm. Bon Nana w pral fè. Yo di m misye Chili. Wi ou tap di m yo di w misye Chili. Kounya m asire ke misye Chili. Ou asire l Chili kounya? Daprè ki asirans ou pran, èske yon moun pa l ou di mwens paske li gen tant, li gen matant, li gen anpil. Monchè m kwè misye se nan men yon tonton m li ye. Ansanm a yon tonton m li ye. Ansanm a yon tonton isit Chili? A ebyen e. Èske ou pran ou pa pran nimewo tonton an mwen pandan wap pale avèk matant li a? M pa pran. Moun ou jwenn nan èske e moun li oubyen matant li paske gen matant Ayiti m konnen sa. Non m pa jwenn avèk pyès non. Yo di nan pou Ayiti m te pale avèk moun Ayiti. Yo di m li Chili. Yo asire m ke l Chili. Men tonton l lan m pako wè m pako wè l. Ou konprann sa vle di se yon moun m jwenn isit ki di m Men nan men ki moun li ye lè map pale de li yo dim men ki kote li ye. Men m pa konn kay la m pa gen nimewo moun nan sa vle di se enfòme pou m enfòme toujou men frè pam fò w pran lari pou w mache pou wè kote w ka jwenn avèk a misye oubyen avèk moun li lakay li a. Men frè fò m di w yon bagay m pa ka ap mache kou yon machin ki san limyè mèt la. Non men zanmi m. Konprann? M ap tcheke. Fò w fè sakrifis tou frè m. Fò w fè sakrifis sa tou. Ou gen dwa ou di w ap mache pou granmèsi epi poutan w pran lari a la epi ou mande yon moun li di w li di w men kote l ye. Bon. Fò w sakrifye w tou. M ap fè sakrifis la, m ap sakrifye m. Tonton m ap banm anpil pwoblèm. Li pran telefòn mwen, li pa vle m sòti ankò, aktyèlman la son bagay m pral regle la, m ap fè vit pou m ka rantre lakay la. La ti pwoblèm m ap pran nan kay la la non pitit. Nana, mwen menm, wè, tonton m sitèlman ap banm pwoblèm pou ou. Aprè tonton m bat mwen. Bat ou? Wi, tonton m bat mwen pou ou. Tèt chaje. E franchman, e mwen renmen w anpil. Men ni ti siga, men ni, men sa m t ap di w la. Ou t ap plede avè m, ou te di m non, s on fanm ou renmen anpil, epi kounye a w vin kenbe l a on nèg. Dakò, bon, yon minit. Nana, sa misye ye pou ou? Zanmi m li ye. E Fania konn sa. Zanmi w li ye? Wi. Mwen menm ki konn sa w te di m zanmi w li ye. Ou di m ou gon nèg k ap mennen w sòti, mennen w nan restoran, mennen w al nan salon chak samdi. Lè m t al nan restoran, ou te al avè m. Lè m te sòti a tout kote m fè, ou al avè m. Èske m te prezante li kòm mennaj mwen? Ou te di m s on zanmi w, mwen m pa janm kwè paske tout lajan jwenn zanmi sa k mennen w sòti ki di w mennaj ou. Sa vle di, ou bezwen ti siga, bon zanmi m Talè, talè, ban m on ti chans. Nana, Nana, ban m on ti chans. Pou jan m renmen w, m ap fè sakrifis pou ou, Nana. Sa vle di kwè nan sa l ap di. Bon, m ap vini, m jwenn w ap anbrase misye, w ap. Men li ka sa l ye. Li ka sa l ye, w pa konn sa l ye pou mwen, w pa konn si se ti fanmi m, ou pa konn kisa l ye, sèlman li ka sa l ye. Manzè, bon, èske, mwen te di m te gon bagay m te di w paske gon zanmi m ki di m yon bagay de manzè. Kisa w t ap di m nan? An, e kounye a w bezwen konn sa m t ap di w lan? Jan ou kanpe nan kwen w ap pale a misye, e zanmi m, sa Nana ye pou ou? Zanmi m. Bon Nana, jan m fè sakrifis pou ou, jan m renmen w. M bezwen rekipere pitit mwen, m bezwen rejwenn li. Paske m santi, m vrèman, sa pote m anpil, m aflije de bagay sa. Sa vin rann ke ou wè m vin yon ti jan piti, e sa k koz sa. Ou konprann? Fò w degaje w met kò w nan lari. Se pa nan telefòn sèlman. Ebyen, te m di w, kontak ou jwenn nan tou, ou kapab plis pèsiste pou w sur de si pitit la Chili e pou konnen avèk tonton li isit avèk tonton l vrèman. Epi pou pèsiste pou w jwenn e jis pou w arive jwenn tonton an paske ou gen plis asirans ke mwen menm ok. kisa? Ou gentan gen, ou jwenn yon enfòmasyon kanmenm, mwen m poko jwenn pyès. Se pa rapò ou menm ki fè m jwenn yon enfòmasyon. Ou pa jwenn tout bagay, m mèt poze w. E wè m kòmanse m ap fini, epi frè m ou ye, m pa ka lage w nan yon ti piti a pou kont ou. Tan m konn sa. N ap jere sa, m ap mete kò m nan lari pou nou fè dosye a. Ebyen ok, frè pa gen pwoblèm non. M p ap tèlman rete non paske m gon, li gentan fè, kote m wè ki lè l ye la. Li gentan prèske 8 è. M pral kote yon patnè devan makèt la la. E m p ap rete m ap vini. Kòm ou di w ap sòti avèk Nana, ou rele l ou jwenn li? Mwen m rele l, m ap tann li. Ebyen ok. Nana nan men w sèlman. Aprè sa, m tande tout sa w di m yo, m ap jere sa pou m kontwole kòman pou m jere l. Men sèlman ou konnen lè w ap envesti, e sitou l pa gen manman, l pa gen papa, se mwen ki responsab li. E l prèske pa respekte matant la. Matant li ansanm avè l, li prèske pa respekte l. Madanm mwen. N ap jere sa, ou okipe w, n ap regle sa. Ebyen ok, pa gen pwoblèm frè pam. Kote w pral la kounye a, ou pral lakay la? Non, m pa, e avèk Nana m pral fon ti soti la, n ap fon ti mache pou nou pale, ou konnen. Ah ebyen ok, ba l ti konsèy tou. Ba l ti konsèy tou. Nou pale, gen de bagay pou m fè l konprann. Ebyen ok, pa gen pwoblèm, ba l ti konsèy tou. Paske ou konnen, de timoun nan l kòmanse demwazèl, paske m t ap pale avè l avan yè, li di m l kòmanse, li laj pou l renmen demwazèl, e sa l t ap di m. Chaje. Ebyen pa gen pwoblèm non frè m. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Dakò. E sa w ap fè m Nana? Non, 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 pa di m sa. Pa di m sa, m pa fè w anyen. Èske w bare m avèk yon nèg? Ou wè si w. Gèt mesye, nou tout fanm ayisyen, kòman nou fout fè konsa mesye? Kisa w di avè l? Men zanmi m li ye, zanmi m, e sa m di w. Ah, se konsa w te ye la? E konsa w te ye? Tania, m mande w eskiz. M mande w eskiz. Se tout sa fòt peyi m sa. Paske m te imilye w. Ah, se konsa sa ye la? Ah, se konsa la? Ah, konsa w ye la? Ah, se fòt ou la? Kanmenm. Manman pa Ah, konsa w ye? Pa fout pale avè m ankò, chen. Ok, ti sika, pa gen pwoblèm. W ap bezwen m. W ap bezwen m, tande. Pa gen pwoblèm. Oh, sa k gen la? Bon, depi ki jou w sòti nan kay la menm ou menm? Depi kilè m pa wè w? Hein? Kè tonnè kraze m w ap di m kote w te ye. An se konsa w ka frape m nan devan tout moun la? Ou wè moun k ap gade la? M pa wè moun nan non mwen menm. Tèt chaje menn. Ah non kaka mesye, sa k pase mesye sa la menm? Depi kilè w sòti nan kay la? Kay m ap chache la menn. Kay w ap chache kote w kanpe a? Ayayay. Kòman w fè pa bon moun konsa pitit? Ah cheri poze menn, ou konnen mwen menm. Ou renmen m Se kay m ap chache pou ou menn. W ap chache kay kote w kanpe la? Non m t ap tcheke yon patnè la, ou non m t ap tcheke yon nimewo la pou m wè si l t ap reponn mwen, m wè li pa reponn mwen. Depi ki jou w sonje w sòti w kite kay la? Bon, m soti sa fè 2 jou. 2 jou, ou kwè sa? Men m toujou rantre paske m pa wè w. Ou pa wè m kote m konn ale mwen menm? M pa janm pa nan kay la non, m pa janm wè w non mwen. Mwen m rantre, bon m k ap dòmi dja m pa oblije leve w reponn non. Ah, e konsa moun gen mari? Non cheri, poze, poze. Vini, vini, ou konnen m renmen w. Vini. Ou renmen m nan kisa? Sika mwen kite kepi w atè a, ou pa tounen pran l. Mami, si w te konn zanmi pa bon. Ou gen rezon Tania, ou gen rezon. Lè nou jwenn yon fanm ki renmen nou, nou pa vle dolote fanm nan, e sa k pa fè tèt nou. Tania, poukisa w fè sa? M pa kwè nan fi ayisyen kounya ankò. Nou pa kwè nan fi ayisyen. Lè nou jwenn yon fanm renmen nou, fè nou respekte sa. Sa k pa renmen nou an, se nou l ap tolere. Se kounya m wè rezon an. Se kounya m wè rezon an. Pa fè sa. Pa fè sa. Padone m cheri. Pou tout sa m te konn ap di yo. Padone m. Poukisa w fè m sa? Vini, vini, vini. Ann nou fè ti kanpe la. Ann nou fè ti kanpe. Ann nou fè ti kanpe, mezanmi. Sa ye gen la? Bon, m ap chache kay pou ou. Hein. M bezwen yon kay pou ou reponn non, pou ou ouvè dèyè w, ou konprann? Ay. Li konn kijan pou l fè m di gad yon nèg m gen mesye. Tèt chaje. Ebyen, fè ti bo pou mwen non, manman. Tèt chaje. Non, ou manje jodi, hein? M manje ou menm. Tèt chaje. Ah, m pran bagay la, ak yon patnè la menn. Sa gen la menm? Ou wè bèl jodi a, wi. M toujou konsa, wi. Anfòm jodi a. Mezanmi, tèt chaje. M pa ka pèdi w menm non. Monchè m pral jere w wi. Gen lè m pral jere w kounye a wi. Men la, e ou menm k ap wè l, si w pa jere m. Non men cheri ou konnen n ap fè l kanmenm ou konprann. Sa vle se kay m ap chache pou ou, ou konprann non. Pou jwenn yon kote pou ou ouvè kò w, ou konprann non. Pou alèz ou konprann. Alò menm si m deyò, ou pa okipe w, ou konprann non. M ap chache kay, ou konprann non, pou alèz ak kò w, ou konprann. Ebyen ok. Jan ou konnen se sèl ou m genyen, ou konprann. Ou mèt poze menn, ou konprann. Mèsi. Poze baby. Dakò cheri. Men nou pral fè yon ti mache. Nou fè yon ti mache non. Eh, ou kontan jodi a, wi? Wi, m kontan, m resi wè mari m, dat m pa wè mari m. Sa sa nèg la, m pral ba w tout bagay nèt, wi. M t ap kontan sa. Ah, men n ap pral byen fè aswè a, wi. Wi, n ap byen pase. Tèt chaje. Fò m ta rele Ayiti wi la, paske Don Borin ap ban m yon pil pwoblèm isi a. Fò m ta rele sè m nan Ayiti pou m fè l konnen kisa k ap pase isi a. Paske Don Borin m santi m pa kapab avè l, e se avè m li ye isi a, e moun yo pa menm konnen kisa l ap fè m pase kòm mizè. M pa ka konprann bagay sa non. Fò m rele sè m nan pou m di l kijan bagay yo ye isi a. Mwen menm avèk Don Gorin, nou pa ka siye kajou sa. Alo? Sè pa m, kòman w ye? A, m gen kèk jou m pa tande w. M gen kèk jou m pa tande w. Sa k ap fèt menm? Kòman moun yo ye? Kòman tout bagay yo ye? Tout moun anfòm? Sè pa m, gon bagay pou mwen esplike w. Sa k ap pase isit nan Chili, depi lè m fin antre ti gason sa k rele Don Goyin nan, se mizè sèlman l ap fè m pase. E dèyè fanm li ye sèlman, li pa gen anyen serye l ap regle. Enhen. Enben se jan w wè m di w la. M pa konprann misye menm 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 menm. Men monchè si m te kapab m t ap pimpe misye Ayiti paske misye se yon nèg m pa ka konprann li. Deja nèg la se neve m li ye e pa pitit mwen li ye. M ap pase pil mizè sa e misye pa menm pitit mwen menm. Bon si e te pitit mwen m ta reziyen m avè l. Ou konprann? Sa w di m la a? Ki bò papa l ye menm? Enhen! Isit Chili l ye? Oo bon, fò m chache jwenn avèk papa l. Paske mwen menm m p ap ka siye kajou sa a, paske mwen m depanse twòp nan Don Goyin. Epi Don Goyin si li menm se vakabon sèlman l ap fè nan tout lari, ou jwenn li, e a fanm sèlman, se fanm li bezwen, li pa gen anyen k serye l ap regle. M pa ka konprann li menm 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 sè pa m. Men nou pa t janm pale de menaj. Se yon sèvis ou te mande m, m rann ou sèvis lan, epi ou mennen m nan restoran, ou mennen m al manje. Men sa pa vle di pou m te gentan ap rakonte w m te gen menaj, paske lè m te al nan restoran, m t al avèk anpil zanmi. Men konnen se yon zanmi ou ye pou mwen. Wi, men ou se yon zanmi pou mwen, men ou pa t ka pale m, ou pa t konnen m te menaj, m pa t ko pale de bagay sa. Tonton m ap ban m pwoblèm, e mwen menm. Tonton ap ban w pwoblèm, tonton m ap ban m pwoblèm. M potko di w sa, men mwen menm. Matant. Sa k pase la menm? Anyen non. Kisa w ap di la? Anyen non. Vin jwenn mwen nan, kisa k ap pase la Nana? Vin jwenn mwen, vin jwenn mwen Nana. E pa anyen de mwen non, yon zanmi, yon sèvis l ap mande m matant. Kòman w fè wè m ap kouri a? Yon zanmi. Non matant, yon zanmi wi matant. Ki jan de zanmi li ye? Ki jan de zanmi? Ey, ki moun ou ye ou menm? Ah, zanmi m li ye wi. Ki moun ou ye ou menm? Mache Nana, mache ann ale. Matant, li pa anyen pou mwen non matant. Mache, mache. Li pa anyen. Se regle m pa regle. Vakabon. Enhen. Wi fò m jwenn papa l, fò m jwenn papa l paske mwen menm m p ap ka, m p ap kapab, m fin depanse tout kòb mwen, imajine w, ou voye chache yon timoun Ayiti, ou konprann, ou depanse tout kòb sa a, epi lè l vini sa l fè, e dèyè fanm sèlman l rete, m pa ka konprann bagay sa a mwen menm. Wè. Ok, m ap chache jwenn avè l, m ap chache jwenn li nan Chili, fò m remèt li reskonsablite l paske mwen menm reskonsablite sa a twò lou pou mwen, ou konprann. Wi, se konsa. E misye ap jwenn avè m tou. Misye ap jwenn avè m tou paske yon timoun ou pa ka vagabon konsa. Deja pou youn manman w, manman w pran w nan move kondisyon. Epi kounye a sa w ap fè, ou vini se dèyè fanm sèlman w rete. Bagay la pa bon. Li pa bon. Ok, ok sè m. Pa gen pwoblèm. M pral met cho la pou m jwenn avèk papa misye paske mwen menm bagay sa a fò m remèt papa misye misye. Misye vakabon twòp. Anben ok, pa gen pwoblèm. Pase bòn nwi. Dakò. Avan yè, m wè w gen ou gen yon strès, sa vle di m wè w yon jan gen pwoblèm. Kisa k pase w? Eksplike tonton w non, sa w gen. Yon bagay ki pase la se, ou pa chonje patnè nou te jwenn lòt bò a lè nou te nan vil la? Wi, patnè, ok, m sonje, m sonje. An m te di ka Ah, ok, men ou konnen lè w di moun de bagay ou pa di non, m pa t di w sa lè w di sa pou misye pa t fache, ou pa t sipoze di granmoun nan kanibal. Bon, kanibal li ye vre tonton. Non, ou pa t sipoze di sa. Kòm ou gentan di sa, li pa yon pwoblèm, men pa di sa ankò. Lè w wè l, W ap mande l padon? Wi, mande l eskiz. Wi, gad yon jèn gason atè a. Ak k pase w? Hein? Ou tonbe? Men kòman ou fè tonbe? Ou bliye m wi kounya. Ou p ap sonje m. Se tou bwè kleren? M pa byen wè m. A men, ou konn sa k fè m leve w atè a? E pou Bondye. M p ap di w sa, kisa m te gen ansanm avè w ki fè m bay sa e repwòch li. W ap ka mache pou w ale? Wi, m prale wi. A bon ok. Leve m leve w, m pa kite w atè. Mèsi anpil. A bon ok. Pa gen pwoblèm. Kote w rekonèt lanmou sa? E ti vagabon sa m te konn travay pou nyès mwen an dèyè a. Men sa k fè w konnen m leve l atè a la, se paske a chak fwa m wè l, kè m pran tranble. Fò ta di l se yon bagay pou mwen, m pa ka konprann sa k ap pase m nan memwa m. M pa konnen. Fò ta di l se yon fanmi pou mwen ou bay yon moun ki fanmi m, m pa konnen. Tonton, e pa li m te wè avantyè a non, tonton. Play records all day. Rizzo on the beat.